se pa aranj sa, m ap fout ou divòs nan 3 semèn m ap fout ou divòs. Fon ti chita, fon ti chita. Èske m ka pale avè w kounye a la? Non, pale avè m, ban m di w sa. Epi tou, ban m di w dayè, wè mwen menm, wè mwen menm, m pa janm konn nan tenten a moun. Kite, kite, wè, gade, wè, wè kounye a la, wè m ap ri kounye a, wè m ap ri kounye a, fon relax, wè m ap ri kounye a. Se gade m t ap gade nivo lanmou, wi, si m te gon fanm ansanm. Non, gade, wè nivo lanmou an tou ret la. Bon, eseye w t ap eseye m pran l pou tout bon. Pa mwen ankò. Ou pa te renmen l. Ou te gon lòt nèg. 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 Donk, se pa teste lanmou, pa janm teste lanmou m ankò, tande. Nan 2024 la, pa teste lanmou m. M pa ka fè blag avè w. Fanm ansent pou ou. Non, non, non. Ou wè malèt moun te konn sove a, malèt mwen menm se sak l ap pran. Pa nan rans. Ou pral vann chabon? Ou pral vann, madanm, mete bouda w chita, tande madanm. Ou pral vann chabon? Mete bouda w chita. M ap fè blag avè w. M pa gen okenn bouda m ap mete chita. Cheri, talè, cheri, ann pa nou bay. Cheri, ann pa nou bay, cheri. Cheri, talè, talè. M pa fè w konfyans. Ann pa nou bay, cheri. Sa vle di, si m te gon fanm ansent vre, si m te gon fanm ansent vre, ou pa ka fè pitit, sa w t ap fè? Ou t ap mete m deyò nan kay la vre? Kòman? Sa pral la ti? Si m te gon fanm ansent vre, ou pa ka fè pitit, ou t ap mete m deyò nan kay la vre? Cheri, ban m di w, menm si w pa gen fanm ansent, kit ou gen fanm ansent, w ap fout fè 3 mwa dòmi nan salon an. E fò m fin teste anvan pou m gade pou m wè si w pa gen yon moun ansent. Paske w wè sa a, li pa prank. Li pa blag. Li pa blag non. Li pa blag. Paske w konnen m se yon moun malad, ou konnen kisa n ap chèche deja, m pa kwè se yon blag konsa w ta chwazi fè avè m. E kanmenm m prale, m ap fè 3 jou kay zanmi m nan, m ap fè 3 jou kay Stéphanie, m p ap vin lakay la. W ap fè 3 mwa dòmi nan salon, m pa nan rans. Kote, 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 pran, pran, kote, kote. Ou ka chwazi fè yon blag konsa avè m, se avè m w ap chwazi fè yon blag konsa. Ou konnen m se moun ki frajil deja, ou konn ti kè m piti deja, pa fè tenten sa avè m, pa fè radòt sa avè m. Fò m teste madanm mwen, madanm mwen pou mwen m pa ka teste. Stéphanie pral fè 3, non m ap fè 3 jou kay Stéphanie, w ap fout fè 3 mwa dòmi nan salon an. M pa nan radòt. M pral dèyè w kay Stéphanie. M pral dèyè m kay Stéphanie. Kounye a w ta renmen fè yon blag.